Bonjou, bonswa, tout moun. Sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou ki trè espesyal. Yon ti videyo ki chaje anpil bèl konsèy. Jiskavan m kòmanse, m koube m byen ba pou m salye tout abòne m yo. Tout nouvo abòne m yo. Ok, m di nou mèsi anpil. Nou deja konnen mwen se Ton Will papa bon kè nèg konsèy la. Jodi a nou vin pale sou yon sijè ki vrèman enpòtan. Nou vin pote avi pa nou, nou vin pote mo pa nou, nou vin pote konsèy pa nou sou dosye sa a. Ok? Konsèy nou jodi a se konsèy pou Ayisyen k ap viv Sendomeng yo. Jounen jodi a, Kesyon n ap poze, èske se lanati ki kont nou, nou menm Ayisyen? Hum? Paske sa k genyen jounen jodi a la, m te ka di w se tout nasyon ki leve kont nou. Ayisyen k ap viv a Sendomeng yo, konsèy sa se pou nou espesyal. Frè ak sè m yo, jodi a m vin fè yon ti chita pale ansanm avèk nou. Lesansyèl la, vrèman m konnen nou deplase, nou tout nou vin chache yon lavi miyò. Nou deplase, nou tout an rezon de ensekirite k ap vale peyi nou an, nou oblije fè yon òldefas, nou oblije vin mete nou yon kote pou nou wè si nou a gen yon trankilite. Men jan sa vin pase la, se kòmsi m te ka di w nou nan bouyay pi mal. Jounen jodi a, Dominiken rive yon sètèn moman, y ap maltrete Ayisyen. Lè n ap gade sa, sa vrèman touche nou, sa vrèman fè nou mal anpil. Men mwen menm konsèy pa m m pote pou nou, nou menm antanke Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, dakò? Mezanmi, pa bliye, Dominiken pa zanmi nou tout bon. Menm si w ap travay avè yon patwon, menm si w wè l ap pase men nan tèt ou, l ap di w sesi, l ap di w tout ti pawòl, w ap ede l fè kòb. Li apresye w, men li pa zanmi w tout bon. Ayisyen m yo, n ap tande m. Lè nou fè 1000 pèso, nou fè 2000 pèso nan Sendomeng, pa boule li nèt, pa gate li. Se nòmal fò w peye kay, fò w manje, fò w fè lòt aktivite. Men toujou pran yon 1000 pèso pou w sere yon kote. Ok? Toujou, lè w travay pou yon ti kòb, ou fin fè tout kalkil yo, pou peye kay, pou achte manje mete la, si gen lòt ti aktivite pou regle, men toujou chache yon ti kote pou gwalda yon ti bagay, pou sere yon ti bagay. Jounen jodi a, sa k ap pase nou la, sa vrèman fè mal. Lemond antye ap gade sa k ap pase nou la. Jan imigrasyon ap maltrete Ayisyen. Jan Ayisyen ap vòltije lari. Sa machin ap fwape. Jan Ayisyen ap kouri nan tout raje, nan tout rankwen. Se di. Imigrasyon ap trete Ayisyen pi mal ke yon bèt. Ok? Mwen m vin di nou sa mezanmi. Sispann gate lajan nan Repiblik Dominikèn. Sispann! M pa di w pa pran ti plezi w, m pa di w pa enjoy ou. Men, fè yon lòt kalkil. Fè yon lòt kalkil. Bagay yo twò rèd. M santi sa touche m, m santi sa fè m mal anpil. Pandansetan tou, ban m di nou sa tou. M ka eseye konprann. Sa kapab rive, e ou ka antre Repiblik Dominikèn, ou ka fè rakèt ou antre jan w te ka antre a, paske ou ka pa t gen posiblite pou te fè yon paspò, pou te mete yon viza pou te antre. M ka eseye konprann sa. Men si tout fwa ou antre, Bondye fè w jwenn ti travay w ap travay. Mezanmi met sa nan tèt nou pou n fè paspò nou, pou n fè papye nou, pou n regle tout afè nou. Se youn nan bagay sa vrèman fè m mal anpil. Moun yo plis maltrete, moun yo plis imilye se moun ki pa gen papye yo. Depi ou pa gen papye, ou pa legal nan peyi a, yo imilye w. Si n ap travay mezanmi, reziye nou soufri. Paske imilyasyon sa nou pa ka pran yo. M gen moun k ap esplike m, lè w tande imigrasyon yo pran yo konsa. Yo mete yo anndan machin nan. Anndan machin nan se ladan yo fè tout bezwen. Yo pipi, yo twalèt, yo fè tout bezwen la. Ok? Yo konn di, menm imigrasyon yo konn ap maltrete yo, ba yo kou. Machin nan kouri, jan y ap kouri machin nan, Kenpòt ti bagay ki pase, p ap gen chape pou yo. Lavi twò bèl. M ka eseye konprann. Lakay pa bon. Nou evakye lakay, nou vin chache yon lòt direksyon. Nou evakye lakay, nou vin chache yon lòt vi. Jounen jodi a, sa k ap pase la, imilyasyon Ayisyen ap pran la, se bagay pou tout Ayisyen te ka di, bon! Nou reziye nou jan l pase l pase nou tout nou oblije al tounen chita lakay. Pa gen pi bèl kote w alèz ke lakay. Pa gen pi bèl kote w ap byen pase, w ap byen viv ke lakay. Men, nou deja konnen ki an sitiyasyon yo ye. Gen moun ki vin Repiblik Dominikèn, ki vin avèk kòb yo. Ok? Yo santi yo pa an sekirite. Ok, yo santi yo pa an sekirite lakay, yo santi yo pa an sekirite, yo vin avèk kòb yo, yo vin pran ti tan, ok, jis pou yo wè si peyi yo ta gon ti kal. Men jan sa ap pase a la, pyès moun pa epanye. Mezanmi m vin fè ti videyo sa pou m pale avèk nou. Frè m ak sè m yo, m kwè n ap tande videyo sa. N ap gade videyo sa. E m ta swete ke nou pataje l. Nou pataje l nan tout gwoup. Pou plis moun ka wè l. Paske se yon ti videyo ki vrèman enpòtan. Ki vrèman konsekan. Paske sa fè m mal anpil, m santi tout zantray mwen ap rache. Lè m wè jan y ap kouri dèyè Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Lè m wè jan y ap maltrete Ayisyen. Tandiske se Ayisyen ki fè pi gwo travay nan Sendomeng. Tout travay di se Ayisyen ki fè yo. Ok? Pandansetan Leta Dominiken ap maltrete Ayisyen. Se Ayisyen ki konstwi biwo Leta Dominiken. Ok? Se Ayisyen ki konstwi gwo otèl. Se Ayisyen ki konstwi gwo restoran, tout gwo plaj, tout bagay sa yo. Ou p ap rive yon kote, depi w wè gen travay fòse pou pa jwenn Ayisyen la. Ok? Se nòmal. Ou nou fin fè peyi a bèl ba yo. Ok? On pakèt gwo kay, on pakèt gwo edifis. Lè w ap pase, lè w ap gade, w wè Ayisyen nan tèt anlè, nan tèt anlè, ap travay. Vrèman vre, Ayisyen jwenn yon ti salè. Men, sa l fè a, li rete pou peyi a, bidim kòb la, se pou peyi a l rete. Se konsa ou vin san valè. Ou vin san valè malgre w ap ede peyi a, w ap ede ekonomi peyi a. Paske Ayisyen, lè Ayisyen ap viv nan peyi, nan Repiblik Dominikèn, Ayisyen yo achte anpil. Ok? Ayisyen yo fè boutik yo vann anpil. Ayisyen yo fè kòlmak yo vann anpil, tienda yo vann anpil. Ok? Paske Ayisyen yo ou mèt, depi yo gen kòb la nan men yo, fò yo achte rad, fò yo achte manje, fò yo fè tout akseswa. Men m ta renmen poze yon kesyon, èske se sèl Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn kòm etranje? Èske se sèl Ayisyen k ap viv Sendomeng kòm etranje? Ok? Anpil lòt nasyon ap viv Repiblik Dominikèn. Anpil lòt nasyon ap viv Sendomeng. Men poukisa se nou menm yo plis maltrete? Poukisa se nou menm lè Ayisyen yo plis maltrete? Poukisa? Tandiske se nou menm ki plis travay di nan ekonomi peyi pa bò isit. Se nou menm ki plis travay di nan ekonomi Sendomeng pou ede ekonomi an avanse. Mezanmi lè e tan, m ka eseye konprann. Se la nou fè 50 goud nou. Ok? Se la nou fè 50 goud la pi fasil. Men fò nou konprann, sa nou fò nou konprann sa Dominiken yo ap fè nou an la. Pa met nan tèt nou an Dominiken zanmi nou. Non, Dominiken pa zanmi nou. Sispann al gate lajan nan bidyonèl, sispann al gate lajan nan pwogram. Lè nou gen kòb yo kounye la, aprann fè ekonomi. Konsa tou, kon yo leve kont nou, kon yo di nou ba yo peyi nou, lè sa nou menm tou, n ap konnen n ap gon espwa, on bagay nou te redi, nou te fè, n al chita lakay nou mèt s on bak sirèt n ap fè. Ok? Li mèt s on bak sirèt. Ou mèt tande, nou mèt tande mezanmi, lakay p ap rete konsa. Bondye ap di yon mo pou nou kanmenm. Nou pa ka pran imilyasyon, tout peyi leve kont nou. Nou pa wè sa k ap pase jounen jodi a? Nou pa wè sa k ap pase jounen jodi a? Di m non mezanmi. Toupatou, Ayisyen gate pil lajan pati al lòt kote. Ok? Se imilyasyon n ay pran. Dè kòb ou ankò wi, w ap pran imilyasyon, gen sa k twouve lanmò, ok? Gen sa k twouve de maladi, ok? Mezanmi, akwa bon? M santi sa vrèman touche m, m di m pa ka rete endiferan pou m pa fè yon ti videyo sou sa. Pou m pale avèk Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn yo. Pou m pale avèk nou, pou m di nou, fè yon òldefas, chanje bagay yo. Lè nou gen 2000, pa gate tout 2000 lan. Lè nou gen 1000, pa gate tout 1000 lan. Vrèman vre m konnen kijan sitiyasyon yo ye. Kay yo chè. Kay yo chè, lòt bagay chè, tout sitiyasyon peyi bò isit moute vrèman. Tout bagay moute nan Repiblik Dominikèn, m konprann sa. Men, panse yon lòt fason. Paske Dominiken yo pa zanmi nou. Yo pa vle wè nou. Ok? Dominiken pa zanmi nou. Ok? Mezanmi, se bèl, se ti videyo sa m te fè pou nou. M kwè apre nou fin gade ti videyo sa, n ap renmen l, n ap pataje l. Paske, jan pwovèb la di, lakay se lakay. Menm si lakay nan kenpòt jan l ye a, menm si lakay nan sitiyasyon an k ap prezante jounen jodi a, nou konnen l. Men, lakay se lakay. Paske, ou p ap janm lakay, pou y ap trennen pantalon w mete w deyò. Ou p ap janm lakay, pou y ap kouri dèyè w pou w ap vòltije nan lari, pou machin ap teke w. Ou p ap janm lakay, pou gwo vant, pou al lopital, pou y ap trennen w mete nan machin, jis pou fè movèz kouch. Ou p ap janm lakay, pou w ap pran yon seri de jan de imilyasyon. M ka eseye konprann kijan lakay bay tèt chaje, kijan lakay bay anpil pwoblèm. Men, Ayisyen k ap viv Sendomeng yo, Dominiken pa zanmi nou. Dakò? Se pou nou fè yon òldefas. Ok? Se pou nou fè yon lòt panse, fè yon lòt panse. Dakò? M di nou sa deja, n ap travay, n ap fè 5000 pèso, retire 2000 met yon kote. 3000 lan menm si l pase m ka eseye konprann paske fò n peye kay, fò n manje vrèman, tout sa yo. Ok? Men ou pa ka fè tout 5000 lan pou fè l pase menm Sendomeng nan ankò. Ou mechan. Fè yon bidjè, fè yon bidjè. Ou pa gen paspò, fè yon bidjè. Menm si ou pa ka mete, ou pa ka fè yon paspò nan 1 mwa, nan 2 mwa, li mèt se nan 6 mwa, nan ti kòb w ap antre yo. Li mèt se nan 8 mwa. Pou wè si w a de pou fè yon paspò. Depi w fè paspò a, Bondye ap montre w kanmenm pou kijan pou fè ou met viza. Petèt w a gon ti kras respè. Men lè w pa genyen l menm nan, se kòmsi, ou pa itil anyen, ou pa vo anyen. Se zantray nou k ap rache. Pa gen moun k ap gade videyo sa yo. Pa gen moun k ap gade mati Ayisyen ap pase Sendomeng pou yo santi sa fè yo byen. Yo santi se zantray yo k ap rache. Mezanmi, m vin pale ansanm avèk nou. An nou va pran konsyans de eta nou. Vrèman vre nou vin soti, nou rantre Sendomeng, nou vin fè ti travay pou nou travay, nou vin konstwi peyi a, nou vin ede yo konstwi peyi a, nou vin fè peyi a fè plis kòb. Men y ap maltrete nou menm, y ap maltrete jounen jodi a. Si nou yon jou nou di nou chita lakay nou pa al travay, si nou fè yon semèn, nou fè de twa jou nou chita nou di nou pa al travay, nou pa ale nan mache, se kòmsi ekonomi peyi a bese, ekonomi peyi a kraze. Nou se sèl zanmi ki fè Sendomeng fè plis kòb. Men yo pa vle konprann sa. Se pa konnen yo pa konnen sa non. Yo fè kòmsi yo pa konnen, men yo konnen trè byen. Apre w fin gade ti videyo sa a, si se yon moun ki te konn lè w gen 2000, w al chita nan bidyonèl, ou kraze l, w achte sèvès avè l ou bwè. Si se yon moun lè w gen 3000, se plezi ou mache pran ansanm avè l Repiblik Dominikèn, ou kraze nèt, ou boule tout. Si se yon moun lè w gen 500 nan men w, menm 200 ou pa ka di ba w mete yon kote. M kwè ke lè w fin gade videyo sa, w ap chanje ide, w ap fè yon òldefas, w ap di non, m pa ka pran bagay yo konsa. M pa ka pran bagay yo konsa, fò m chanje ide, fò m chanje bagay yo. Mezanmi, an nou pran konsyans de eta nou. An nou pran konsyans, malgre nou se yon ti pèp ki vle viv, nou tèlman vle viv, kenpòt kote nou konnen ki ka gon dlo koule pi byen, nou toujou anvi ale. Kenpòt kote nou santi sous la koule pi byen, li bay pi bon ti dlo a, nou santi fò pou nou ta ale la. Sa vin fè nou kòmsi se chen fou. Nou bò isit, nou bò isit, nou bò isit, nou bò isit, jis paske nou vle viv, nou se yon ti pèp ki vle viv anpil. Men an nou pran konsyans. Ok? Dominiken pa zanmi nou, m di nou sa ankò. Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn yo, Dominiken pa zanmi nou. Dakò? Paske depi ta gon leve kanpe, Dominiken ki pi ou te pran pou zanmi w lan, se li menm k ap premye ba w gwo bourad la. Dakò? Nou deja konnen mwen se Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Aprè w fin gade ti videyo sa, mwen swete ou abòne si w potko fè sa. Epi ou kòmante, ou kite yon ti like pou mwen. Se trè bèl. Mwen di w mèsi anpil dèske w te chwazi tande m, dèske w te rale ti chèz ou pou w gade videyo sa. Se zanmi w Ton Will, papa bon kè, nèg konsèy la. Babay!